Hello! Non pa m ankò se Johnson Napoléon. Jodi a m kontan pou m vin pale avèk ou de yon sijè ki ekstrèmman enpòtan. Oh, I'm sorry. Let me introduce myself in English and let me tell my English listeners, listen guys, I am preparing to do something like this in English for you. However, it is critical that I try to reach out to a population that I don't see much of those information available to them in a language they can understand. So that's the reason why I decided to do this in Creole. There is so much of those informations on the internet in Spanish and in English, but there's not much in Creole, and I don't think there are much Haitian that are well versed in this information that are willing to come in Creole to do these things. So that's the reason why I decided to show up in Creole. Ok, pou nou menm Ayisyen m yo, nou ba yo bon nan men nou, paske nou jwenn mwen an kreyòl ki deside pataje tout ti enfòmasyon m, tout sekrè m, tout ti bagay ke m akimile pandan lontan nan edikasyon e pou m pale avèk ou. Anvan m pale, m toujou renmen, mèsi Berline, mèsi Bouka, anvan m pale, m toujou renmen ba w yon ti kras background de mwen pou w kapab konfyan de enfòmasyon ke m ap ba w yo se yon enfòmasyon ki soti nan bòn sous. An 1999, avèk de konplètman chans, m antre nan yon meeting avèk Pastè Chavannes Jeune ki fè m dekouvri the business of education, ki fè m se youn nan moun ki t ap dirije Inivèsite Limyè an Ayiti. Mwen gradye premye gwoup medsen ki soti nan yon fakilte de medsin prive e ke Ayiti janm genyen an 2000, 2001. Aprè sa, m kite isit, mwen rantre isit, mwen kite Ayiti, m rantre isit Ozetazini. An 2007, mwen kòmanse Azur College, ki kòmanse an 2004, men m achte yon ti enstitisyon epi ki vin kounye la Azur College, ki vini an 2011, premye kolèj ke yon Ayisyen posede isit Ozetazini ki akredite, e an 2013, ki vini premye kolèj ki yon Ayisyen posede Ozetazini ki genyen financial aid. This is huge. Pa egzanp, nan Florid la, gen sèlman 512 lekòl ki gen financial aid, e Azur College, jiska resamman, nou se youn nan lekòl sa yo. Sa vle di, sa m ap pale avèk ou a, se de bagay mwen konnen. Anplis de sa, m se youn nan nèg ki gradye nan Barry University. Alafen gradyasyon m pou yon master degree, mwen te genyen 92 mil dola student loan ke m te dwe. So, m konn kisa student loan ka fè w pase lè w genyen l. E pou le moman kounye la m nan Harvard, m ap fè yon master degree in management. So, ankò, se mwen ki deside peye lekòl mwen nan pòch mwen, m pa deside pran loan ankò, paske mwen konn kisa student loan ka fè w pase isit Ozetazini. So, se sa k fè jodi a, se yon sijè ki laj, ki petèt m ka pran plizyè videyo pou m kapab esplike w, men m ap fè yon ti entwodiksyon avèk ou de financial aid. Premye bagay la, antanke yon nèg k ap dirije yon lekòl, depi yon Ayisyen rele w, li di w, "Do you have financial aid?" Repons lan se wi. Men, ou konnen depi yon Ayisyen di w, "Do you have financial aid?" sa l vle di w pratikman se, "Do you have Pell Grant?" Èske w genyen Pell Grant? M reyalize ke gen yon gwo miskonsepsyon nan kominote nou an. So, anvan m menm kòmanse, kite m defini pou ou financial aid. Financial aid se yon tèm ki vle di ki gen 3 gwo bagay ladan. Premye bagay la, li genyen sa w rele grant, ki se lajan ke gouvènman oubyen yo ba ou, tande m byen, m di gouvènman oubyen yo ba ou pou w kapab etidye isit Ozetazini, men se yon lajan ou pa bezwen remèt back. Se yon lajan gratis ou pa bezwen remèt. Dezyèm konponan nan financial aid la, se sa w rele loan. Se lajan yo prete w pou w etidye isit Ozetazini, men ke w dwe remèt lè w fini. E twazyèm gwo konponan nan financial aid la, se sa w rele scholarship. Se yon lajan ke yo ba ou paske ou se yon bagay oubyen ou fè yon bagay. Now, ban m esplike l pou ou nan yon langaj ou ka konprann. An nou di, ou gen yon bèl ti demwazèl, byen kanpe, byen anfòm, right, Coca-Cola, ki tande m ap pale la de Azur College ki gen lekòl nursing nan Miami, nan Boca Raton, nan Sebring. Epi mennaj li ap gade l, li di, cheri, m tande nèg sa a pale, m panse m ka fè l konfyans. Ban m voye w nan Azur College. Oke toutou, m ap voye w nan Azur College, sepandan, men 5000 dola ke m te rezève pou m t ap sere la, pou m te al achte yon moso tè ann Ayiti. Men, 5000 dola sa a m ba ou l, cheri, nou renmen, nou vle konstwi lavi nou ansanm, mwen ba w 5000 dola sa a, peye lekòl la, m pa gen pwoblèm. Kèlkeswa sa k rive nou cheri, edikasyon w nan tèt ou. Sa se yon grant. Sa vle di misye bay ti mennaj li lajan sa a san l pa bezwen konnen kisa k rive ak lajan an, pouvi ke l peye lekòl li avèk li, done. Sa se yon grant. An nou di misye di cheri, m ba ou 5000 dola sa a. Men m konnen w te gen yon ansyen mennaj ki toujou ap tèks ou. Jounèlman w wè misye tèks ou cheri, mwen wè bagay sa fèt, w ap remèt mwen lajan m. Sa a se yon loan ki gen yon kondisyon sou li, ki gen yon kondisyon k atache sou li based on something. Oubyen l ka di, cheri, ou wè lajan sa a, m prete w li pou w al nan Azur College. Menm si nou kite, menm si n pa kite, siyen la a pou mwen, w ap remèt mwen l. So, se yon loan li ye toujou. M pral konekte yo pou ou. Now, an nou di, misye di, cheri, ou wè lajan sa a, m ba ou l. Men, toutotan w lekòl nan Azur College, chak swa Bondye mete ou dwe bo m de fwa. Ke m la, ke m pa la, I don't care si se yon bo nan Facebook ou voye pou mwen, si se yon bo ou rele m nan telefòn nan, mwa, mwa. Lajan sa a, mwen ba ou l paske ou se mennaj mwen, men l gon kondisyon k atache sou li. Lajan sa a rele scholarship. Tande m byen. Si l ba w 5000 dola ou pa bezwen remèt li ditou, se yon Pell Grant. Si l ba w li avèk yon kondisyon ke w dwe remèt li, se yon loan. E si l ba w li avèk yon kondisyon ke l ap koupe l, men l gen dwa pa mande w rès sa l te ba w la. An nou di 5000 dola, li di ke, tande byen, m ap kòmanse ba w li an 200 dola. Chak swa fò w bo m. M ba w premye 200 dola a. Epi ou fè 2 jou ou manke ou pa bo mwen, m koupe l. Men ou pa bezwen remèt mwen sa w pran deja, men m p ap kontinye ba ou l. Sa a rele yon scholarship. Men definisyon an kreyòl, m pa konn kijan m esplike w li bokou plis toujou. Now, ban m link li pou ou. Pell Grant. Men ki rezon k fè yo rele l Pell Grant. Se paske se yon senatè nan Sena ameriken an ki te rele Senatè Pell ki entwodui yon mwayen pou ede moun pòv isit vin lekòl, al lekòl san yo pa pou redui load dèt ke yo genyen. E Pell Grant lan gon maksimòm limit de 5750 dola pa ane. So sa vle di si w al nan yon community college ou fè 2 zan, enben yo ba w anviwon 11,000 dola gratis. Sa se Pell Grant. So grant lan ankò, ou gen yon lòt fòm de grant ankò ke vrèman yo pa apwouve nouvo lekòl pou li, se lekòl ki te ansyen ki genyen, li rele Perkins. Se yon Perkins loan, men se pratikman yon loan, yon grant li ye li menm. E nan lòt sistèm nan, pa egzanp nan eta Florid kote nou ye la, ou genyen gouvènman ki ba w grant, yo rele li Career Source. Li te konn rele South Florida, li te konn rele Florida Workforce, kounye a yo rele l Career Source, Career Source. Moun sa yo ba w jiska 10,000 dola gratis. Now, an nou di ou pral nan yon lekòl tankou Miami-Dade, tankou Broward College, ou pral fè yon pwogram nursing. An nou di pwogram nursing yo a koute 15,000 dola. Enben, si Pell Grant ba w 11,000, epi ou kalifye pou Career Source ki ba w 10,000, enben bagay yo fèt bon nan men w, ou fini lekòl san peye yon goud. Pwoblèm ki genyen avèk Career Source, piske se lajan leta, yo fè w ret tann sitèlman, gen anpil nan nou, sitou Ayisyen, Ayisyen toujou prese. Nou pa ka ret tann. So, se sa k fè nou pa ka jwenn lajan sa yo epi n al pran student loan, mete nou yon bann kote. So, sa se Pell Grant. Sa se grant lan. Ou gen Pell Grant, ki se 5750 dola ke yo ba ou, li fèt kounye a, lontan se te 5500 l te ye, kounye a yo fèt ajoute yon ti tchentchen sou li. Ou pa bezwen remèt lajan sa, ou gen sa w rele state grant. Mwen nan Florid la ankò, kòm mwen di tout enfòmasyon m yo m ap bay se nan Florid, so ou menm, si w abite New York, Boston, Chicago, w ap tande m la, kèlkeswa kote w ap tande m lan, verifye pou w wè avèk state ou a, èske w genyen sa w rele student grant. Florida, li rele Career Source. Epi, ou gen Perkins, ki se Perkins Loans, men an efè, se yon grant li ye tou a lekòl la pou yo ba ou l ou menm antanke etidyan, men fòk ou kalifye pou yon bagay. Dezyèm lòt aspè a se loan nan. Loan nan li menm nan, mezanmi kite m di nou. Sa se lajan dyab li ye. Silvouplè paran, silvouplè jenn fi, jenn gason, sitou si w nan yon lekòl prive, si w pran student loan, make sure ke w fini. Pa tou senpleman annik leve w di, bon mwen menm mwen m pa renmen lekòl sa m vire do m mwen kite. Sitou nou menm ki nan lekòl nursing, gen yon bann lekòl nursing m tande nan zòn anwo, kouman New Hampshire, medam yo rete yo fache, oh se afriken ki gen lekòl la l rayi ayisyen. Oubyen nan Miami ou gen lekòl la ayisyen rete kòmanse lekòl la epi l vire do l, m pa renmen Kaiser, m pa renmen sesi, m pa renmen sela. Don't do this si se student loan ou genyen. Men pwoblèm ki gen ak student loan nan. Lè w pran student loan, ou genyen 2 fason pou w pa peye student loan nan. Fason k pi sur pou w pa peye student loan nan se si w mouri. Si w mouri, ou p ap peye l. Men, lè sa a kounye a, si w se moun ba yo te bon nan men w, your state ka peye l. Dezyèm lòt fason an se si de men w, de pye w koupe, ou konplètman disable e w pare pou w al goumen ak leta pou leta padone l pou ou. Gen yon lòt fason kounye a ke yo kòmanse fè, si se tankou w te nan yon lekòl tankou Everest University ki fèmen epi gouvènman padone l pou ou, but this is so much work ke anpil nan nou Ayisyen pa pare pou nou fè sa. Dezyèm lòt bagay ki gen avèk loan nan, se ke lè w pran student loan, 6 mwa aprè w kite lekòl la, oubyen ou fini pwogram nan, ou dwe kòmanse peye gouvènman an. E si w pa peye gouvènman an, pitit mwen, y ap make lavi w hell isit Ozetazini. Se youn nan pwogram ke gouvènman fè lajan ladan isit Ozetazini. Now, student loan, e ou genyen plizyè fòm. Ou gen sa w rele subsidized student loan. Kisa subsidized student loan nan ye? Se yon lajan yo prete w pou w al lekòl, men gouvènman di pandan w lekòl, m konn bagay yo pa bon nan men w, ou pa bezwen peye m enterè sou lajan sa a. Unsubsidized student loan, kisa li ye? Se yon lajan ke gouvènman ba ou, l di se vre m konnen m prete w lajan vre, ou pa bezwen peye m manman lajan an pandan w lekòl, men enterè a ou dwe peye m enterè a chak mwa. E lè w gradye, ou dwe peye m ni enterè a ni manman lajan. Sa yo rele principal and interest. And then ou gen yon lòt fòm de loan ki rele a Parent Plus Loan. An nou di w gen yon timoun ki fèk gradye high school, epi timoun sa poko kalifye li menm pou l kapab al nan al pran loan, enben paran an dèfwa siyen pou li. Ankò paran, ou dwe konnen sa, si w siyen yon loan, si w siyen yon loan pou yon timoun ki lekòl, enben ou osi responsab ke timoun nan pou loan sa. And then of course, scholarship se lajan pou kapab peye pou pwogram nan, ke swa travay ou ba ou, swa ou jwenn yon òganizasyon ki ba ou l. Se sa nou menm an Ayiti nou rele bourse d'études la. Ankò, scholarship la li menm nan, gen plizyè sous ke w kapab jwenn lajan sa a pou w kapab kontinye edikasyon w isit Ozetazini. Kijan pou w kapab fini yon edikasyon san w pa peye student loan? Mwen di w sa deja, si w se nan yon community college w ale, pwogram nan koute, an nou di 21 000 dola, enben w bon. Kalifye pou Pell Grant, epi kalifye pou state grant ou yo, enben ou pa bagay, ou pa bezwen peye lajan nan pòch ou, oubyen ou pa bezwen pran student loan. Men, kòm ankò, tout lajan leta, gon pri ou peye pou li, l rele tan, so m ankouraje w chita, chache fòm yo, chache enfòmasyon sa. Nan Florid, gen Career Source, gen Career Source Palm Beach, Career Source Miami, Career Source tout nan zòn kote w ye yo. Si w bezwen enfòmasyon sa yo, hit nou, 561 401 0000, m ap twò kontan ba w enfòmasyon sa yo pou w kapab kontinye lavi w isit. Now, ban m wè konbyen minit mwen gen la, m gen 14 minit, so m ap bat wè nan 6 minit pou m fèmen avèk ou, pou m swete ke w kòmanse aprann yon bagay de sa. Kòm mwen toujou renmen ba w enfòmasyon e ba w, montre w kijan pou w kapab jwenn enfòmasyon sa yo pou kont ou, enben mwen set up federal gouvènman. Youn nan meyè sous pou aprann de student loan system isit, li rele youtube.com. E financial aid system gouvènman gen yon seri de videyo ke l mete ki disponib jis pou ou. E m ap ba w enfòmasyon sa yo jodi a pou w kapab verifye l. Apre sa, si w se yon moun ankò ki bezwen bous detid oubyen scholarship pou w etidye swa Ozetazini, si w ann Ayiti, Sendomeng, oubyen nan Turks and Caicos kòm mwen wè Boucar Roosevelt ye la, e oubyen Kanada kòm mwen wè Tim Jovens ye. Mèsi anpil mesye. Mèsi Berline, mwen w ap gade mwen. So, èske ou ka aplike pou toulède? Yes, ou ka aplike pou ni scholarship, ni bous, ni tout bagay. So, do they base on student transcript to be qualified? Non. Anpil nan student loan sitou oubyen Pell Grant se sou income ke w kalifye, se sou income ou yo kalifye w pou kapab patisipe ladan. Of course, si w se yon moun ki te pran yon student loan deja epi ou pa peye l, ou delinquent, yo pap ba w ankò. So, li trè enpòtan pou konn sa. Youn nan lòt fason ankò, paran, m ap ankouraje w, kòman gen sitèlman enfòmasyon k ap monte nan tèt mwen, pou w kapab epanye w. Si w gen yon timoun ki ekstrèmman entèlijan, ebyen gide timoun sa pou l kòmanse pran Advanced Placement class pandan l nan high school. Gen yon bann high school ki gen pwogram avèk kolèj yo, kote timoun nan ka prèske complete yon associate degree pandan l nan high school, pandan l ap fè high school diplòm li. Sa ka ekonomize w anpil lajan paran. So, pwochen videyo mwen, m a pale avèk ou bokou plis de sa. Now, ankò, mwen trè kontan pou m pataje ti videyo sa yo avèk ou. Ban m fini kòm mwen toujou fè avèk yon sesyon de pratik pou ou, kijan w kapab. Men website sa a. studentaid.ed.gov. Sa se website federal gouvènman pou ou menm ki bezwen financial aid. Ba ou tout enfòmasyon sa yo, li ba ou tout enfòmasyon sa yo si w bezwen enfòmasyon sou financial aid. Pa egzanp, w ap gade w wè US federal gouvènman, e ou genyen your state, si w bezwen your state money, enben ou ka klik sou state where you live, epi y ap montre w tout lajan grant ke state la ba ou. E si w bezwen enfòmasyon sou kolèj, èske kolèj sa gen anpil moun ki gradye, enben federal gouvènman ap ba w tout link sa yo kote w ka ale. Si w bezwen enfòmasyon sou non-profit organizasyon tankou Lakwa Wouj, tankou Johnson and Johnson ki bay scholarship, bourse d'études, the Fulbright Scholarship, jan de bagay sa yo, enben federal gouvènman ap ba w enfòmasyon sa yo la. Lajan nan men federal gouvènman, lajan nan men state kote w rete, lajan nan men ki lekòl ou vle ale, enben tout enfòmasyon sa yo la pou ou. Now, federal gouvènman fè yon seri de ti videyo ke l mete sou YouTube pou pale avèk ou de kijan pou anwole, kijan pou, e ki esplikasyon ou gen, de tout esplikasyon ou bezwen nan financial aid. E mwen te pale avèk ou talè a, men li. Men YouTube, ou ale sou youtube.com, w ap ale sou channel Student Aid la. So, channel federal gouvènman, li rele Student Aid, ou ka subscribe sou li, men li, men kòman l rele? The studentaid.gov channel sa, ou ka sou Facebook yo tou, ou ka sou Twitter yo, ou wè gen sèlman 12 mil moun ki subscribe sou li. M pa ka konprann bagay sa mwen menm. An nou menm Ayisyen nou fè yon revolisyon, an nou pete fyèl moun sa yo, an nou sign up avèk yo pou nou kapab gen enfòmasyon sa yo, yon fason aske pou nou elimine afè student loan nan fyèl nou isit Ozetazini. Men tout videyo ke federal gouvènman mete ki disponib pou ou. Kijan pou aplike pou financial aid, ki tip de financial aid ki disponib. E Berline, mèsi Berline. E kilès moun ki ka genyen financial aid nan men yo, videyo yo la pou ou, e kijan financial aid pou, kijan pou kòmanse repeye financial aid, epi yo ba w menm testimonial etidyan ki genyen enfòmasyon la. So, sa vle di si w se yon moun ki enterese nan konn sistèm federal financial aid la, enben, Gran frè w Johnson Napoléon fèt ba w website sa la, Facebook page sa la, ki gen tout videyo ke w gen bezwen pou kapab aprann li. Men ni, al subscribe sou li kounye la pou mwen. An nou touye federal gouvènman, an nou fè yon revolisyon isit pou nou di nou pap nan student loan ankò isit Ozetazini. E enfòmasyon sa yo mete yo la pou ou, se moun rich sèlman ki itilize yo. M pa ka konprann sa menm. Good. Dezyèm lòt sous ou genyen pou financial aid, guys, pou scholarship, men website sa, li rele Fastweb. Men ni, guys. Se yon website m ap chache lontan sa pou nou. Fastweb. Prèske depi se moun, pa egzanp, ou wè Dell Computer gen yon scholarship, li mete l la. Ou wè Target gen scholarship, li mete l la. Prèske depi se konpayi ki genyen scholarship, Walmart ki gen scholarship, li mete l la pou nou. So genlè m ap pale twòp, m te wè m gen kòmanse 20 moun, kounye a moun yo di kite m. So, n ap eskize mwen si enfòmasyon m yo twò long. But, website sa guys, fastweb.com, si w bezwen bous detid, si w an Ayiti, Sendomeng, Kiba, Turks and Caicos, Ozetazini, kèlkeswa kote w ye ou bezwen etidye sou bous detid Ozetazini, men youn nan website ki ba w anpil, anpil, anpil bous detid enfòmasyon. So w ap gade pou w wè la, yo pale avèk ou de scholarship, se li ki rele bous detid la. E kijan pou gen, ki tip, kijan pou aplike pou bagay sa yo, e moun ki, videyo ki genyen sou scholarship ki genyen. So, al vizite website sa. Si se nursing ou ta renmen etidye, guys, men website sa. Si se enfimyè, tankou ou ta renmen vin nan Azur College pou aprann enfimyè pou pa gen lajan pou peye lekòl ou, enben men website sa, discovernursing.com. E al sou li, w ap klik sou link sa la, Find School and Scholarship, enben l ap ba w tout lis lekòl ak scholarship. An nou di se yon associate degree in nursing ou ta bezwen pran, enben ou klik la, li di ou, ou vin la sou state Floride, l ap ba ou tout enfòmasyon ke w gen bezwen pa eta de financial aid. So, pa egzanp, li di w la, ou genyen bon, 86 scholarship ki disponib pou moun ki vle fè doktora, ou gen 1112 scholarship ki disponib pou moun ki vle fè nursing avèk yon associate degree. So, guys, listen, m pa konn kisa pou m di nou ankò la. And si w se yon moun ki an Ayiti ou ye ankò, ou Sendomeng, ou Kiba, e enfòmasyon sa se pa pou nurse sèlman li ye. M pa renmen, m toujou renmen lè moun nan ekri m, bon, se sèl nurse ou pale, m pa janm pale de nurse sèlman, m pale de edikasyon. So, si w se yon moun ki enterese nan edikasyon la, e Education USA page la, ou genyen bous detid sou li. Sa vle di si w bezwen al etidye, si w bezwen vin etidye Ozetazini, ou bezwen, e ou se Sendomeng ou ye, si se mekanik ou bezwen etidye, si se administrasyon ou bezwen etidye, si se diplomasi, m pa janm konprann poukisa yon etidyan al lekòl la, al aprann diplomasi an Ayiti. So, men enfòmasyon sa yo la pou ou. Ankò, m pale anpil jodi a, ankò m nan 21 minit, men enfòmasyon sa m ba ou a, m ap ankouraje w pataje li. Ankò, kite m raple w ankò ke Pell Grant se lajan, grant se lajan yo ba w ke w pa bezwen remèt. Student loan se pwazon, lajan yo ba ou, men kite m raple w tou se pi bèl envestisman ke w kapab fè pou lavi w. Pi bèl envestisman se envesti la a, paske se lè w mouri sèlman l ale. Pa gen yon moun, dayè lè w mouri, li pa menm ale menm, paske si w ekri yon liv ou kite l pou moun. Ti videyo sa a m fè la, pitit, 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 pitit mwen yo ap wè li, paske y ap konnen granpapa yo te yon bon nèg, li te vle pataje enfòmasyon pou moun kapab avanse. So, lè w pran enfòmasyon, lè w peye pou edikasyon, se pa yon lajan pèdi l ye. So, pran student loan. Men m ap ankouraje w pran student loan avèk respè, pran student loan avèk responsibility, e lè w pran li, fòk ou make sure w peye l. Ou pa ka gradye lekòl, epi aprè sa ou pa gen kredi pou achte menm yon sourit isit Ozetazini, li p ap fè sans. So, pataje videyo sa, silvouplè. Fè anpil moun konnen enfòmasyon sa yo. Konsa konsa n ap kòmanse yon revolisyon edikasyon nan kominote sa, n ap kòmanse yon revolisyon ekonomik, e mwen menm m ap trè fyè, m ap kontan pou m di ke m kontribiye ladan. Kòm mwen gen yon zanmi m ki email mwen talè a pou l di m, ah m pran enfòmasyon kote mwen, m parèt sou do pye community college la, m touye nèg yo, nèg yo sezi pou yo wè kote m gen enfòmasyon. Enben lè w rive nan financial aid office jodi a, oubyen semèn sa, rale videyo sa anvan, pran yon 20 minit, gade l ankò, epi lè w rive depoze sou pye yo pou di yo tande m byen, m bezwen plis grant, m bezwen plis scholarship olye ke student loan, paske m pa vle student loan kokobe m isit Ozetazini. Non pa m se Johnson Napoléon ankò, m se prezidan Azur College. M ap twò kontan renmen ede w, m ap twò kontan ba w enfòmasyon. Si w bezwen plis enfòmasyon, voye yon email pou nou nan jose, li eple J-O-S-S-E, J-O-S-I, @azure.edu. Azure a eple A-Z-U-R-E. jose@azure.edu, oubyen rele nou 561 401 0000, 561 401 0000. Nou nan Florid, nou ofri pwogram LPN, nou ofri pwogram RN, nou ofri RN to BSN, nou ofri LPN to RN, nou ofri yon pwogram nan Computer Information Technology, and sa ki bèl la, nou bay viza etidyan. Kite m, oh, by the way, yè nou gen yon etidyan Jamayik yo fèk bay viza k ap rantre vin nan Azure College, nou gen 2 ke yo bay viza ki sot an Ayiti k ap rantre nan Azure College. So, this is huge information pou ou. Si w se yon paran, si w se yon zanmi ki ta renmen ede yon zanmi w vin etidye, Azure College, nou konn traka yo, nou make sure nou ranje pwoblèm yo pou ou. So, rele nou, 561 401 0000. Mwen renmen w anpil. Ciao, ciao. À demain si Dieu veut nan yon lòt videyo. I'm traveling now. Petèt m ap nan yon lòt lokasyon. And if you are going to be in Washington DC area, hit me up. Maybe we can have lunch paske I'm heading to Washington DC in about 2 hours now. Ok? M gon gwo randevou ak gwo chèf. Tripotay. Babay. M renmen w anpil.